Like a Hellcat. Bon, jodi a mwen salye tout moun k ap swiv mwen sou chanèl la, ki se Nul Mix Production, nou konnen l deja. Jodi a mwen pote yon ti bout tonton videyo pou nou, ki p ap twò long. Kote mwen pral pale nou de kijan nou ka aktive entènèt lè nou achte yon telefòn tou nèf. Aktive entènèt se kòman pou aktive 4G sou telefòn ou. Sa vle di lè w achte yon telefòn tou nèf, lè w met sim nan sou li, ouvè entènèt la, anyen p ap mache. Se kote yon moun ki gwo konesans jis pou ale anplis ki pou aktive sa pou ou. Lè l aktive l pou ou, nòmalman fò w peye moun nan. Bon, mwen menm jodi a mwen pote videyo sa pou nou gratis. Gratis, gratis. Men sèl sa m ap mande nou, chak moun k ap gade videyo sa, pa ezite. Abòne avèk chanèl la. Like videyo a e kite yon kòmantè pou mwen. Se sa k ap pèmèt mwen avanse plis e se sa k ap pèmèt mwen fè plis videyo pou nou toujou. Bon, m ap pran yon poz, m ap tounen apre poz la jis pou m ka kòmanse nan devlopman videyo a. Like a Hellcat. Bon, mwen tounen, mwen tounen jis pou devlopman videyo a. M prale pli vit ke posib paske mwen pa vle fè videyo a twò long. Nou prale nan pati, nou prale nan paramèt telefòn nou an. Paramèt. W ap klike ladan l. Lè w rive ladan l, w ap gade byen. W ap wè gon kote ki make plis. W ap klike nan plis a. Lè w fin klike ladan l, l ap ba w devlopman konsa. Ou prale nan rezo mobil. W ap klike ladan l. Lè w rive, gade byen avan dènye a, w ap wè gon kote ki make nom des points d'accès. W ap klike ladan l. L ap ba w devlopman, li p ap ba ou l konsa. Paske si telefòn ou an, ou fèk ap itilize l, li poko gen okenn sèvis aktive sou li, li p ap ba ou l konsa, l ap ba ou l blanch konsa. Blanch blanch. Klalo a p ap make paske pa m nan. Se sa k fè l make klalo, se paske m gen yon ti klalo ki sou li, se li m ap itilize nan moman an. Vwala. Si poko gen okenn sèvis aktive sou li, li p ap ba ou l konsa, l ap ba ou l blanch. W ap gade adwat, w ap wè 3 ti pwen. W ap teke nan 3 ti pwen an, l ap ba ou l konsa. W ap teke nouvèl APN. Ok, kounye a la, ou pral mete non rezo w ap itilize a. Mwen menm se Klalo m itilize, si se Altice, si se Ayiti ou ye, w ap itilize Digicel oubyen Natcom, w ap teke nan non, w ap teke ladan l. Mwen menm pa m nan se Klalo, m ap mete Klalo. Mwen menm si se Ayiti ou ye, si se Digicel oubyen Natcom, w ap ekri l la. Epi lè w fini w ap ok li. Lè w fini ankò, w ap monte. Ou prale nan nom d'utilisateur. W ap teke l ankò. W ap mete non ou vle a, si se Digicel oubyen Natcom, oubyen si se isit ou ye, si se Altice oubyen Klalo, w ap ekri l, pa m nan se Klalo, m ap ekri l. Ok. Ou teke ankò. Ok. Epi ou prale nan modpas. Ou pral chwazi yon modpas. Ou ka mete ki nenpòt modpas ou vle. Ou ka mete ane w fèt. Ou ka mete ane w fèt. Ok. Chwazi ki nenpòt dat ou vle. Ou ok li. Epi, ban mwen. Ok. Ou ka anrejistre l kounye a. Lòt done yo pa tèlman enpòtan. Ou ka anrejistre l. Ou mete anrejistre. Oh non. Ban mwen. Non, pa m nan p ap ka anrejistre paske mwen te gentan aktive l deja. Ou menm depi w fin fè sa m di w pou fè yo, epi ou mèt lage l konsa. W ap anrejistre l, klike anrejistre. Epi tout bagay ap ok. Mèsi pou tout moun ki chwazi fin gade videyo a. E m pa bon, pa ezite, ban m yon like, abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, epi kite yon kòmantè pou mwen.